Fabrice Rouzier. M pa konn wè mòd moun sa yo, kòman l ye konsa? Emi, mwen menm lè w ap fè koral, m tèlman renmen tande lè w ap fè soprano menn. Soprano soft! Kote lòt ti dam nan? E egi a yo renmen. Valencia, Valencia li New York kounye a. E lòt la k t anba live la la wi. M pa wè kote l fè a, Tadia. Kote li? E lòt la, lòt la sonnen klè tou wi menn. Eske kout gade valè talan k ap pèdi epi w jwenn li New York l ap pede manje diri anba vant yon nèg ki pa menm konn si l konn chante non. E w konnen? Li pa nan, epi w jwenn li pa nan djaz, li pa nan ankenn mouvman non. Poukisa pou l nan ankenn mouvman? Bon, ban m di w yon bagay. N ap fè yon, ok, n ap fè yon live, tande? N ap tann tèt mwen. Gade, gade eta w, Emi. Gade eta w. Laisse-moi te dire. Pou atis la, aktyèlman la, sa HMI la mande. Mwen menm bouda m plat. M pa. Emi gen mwayen pou bay silikòn, gen mwayen pou bay silikòn. Fò m ta pran chachè chiko a m met nan bouda m, oubyen de zòrye, oubyen m met de pen bagèt nan bò a. Emi. Se pa souzestime m ap souzestime. Emi, Céline Dion pa t ap pase. Al gade Silsi Frizè pou wè. Wè, kòman manman m konn di? Manman m di wè dam ki chante Silsi Frizè a? Manman m renmen Silsi Frizè anpil. Manman m di Silsi Frizè. E m chante manman m wi. Wi, Julien Christel. M fè 8 an nan Borders. Yeah, ou fè 8 an wi. 8 an wi. Depi 8 an, sot kanaval depi 2017. Wè, ou fè 8 an wi. A 2009, m nan Borders. Wi. Oh, Macarthur chéri, mon amour, mon cœur. Se on nèg ki ban m anpil love Canada e David, MacArthur. MacArthur. Oh, MacArthur, pran swen l pou mwen. Pa sèlman pran swen l. Non, e sèl nèg ki ka ba w 17 woulib pa semèn, li mennen w al. San l pa fè anyen? Non, li mennen w al travay, li mennen w tounen, ou konnen. Oh, MacArthur, wè MacArthur. Lè nèg la pran konsa, ou di ke misye pral mande m renmen on jou, on lè nèg la. Non, mwen menm, pandan m ap pale avè w lan la, pa gon nèg k ap bay woulib san l pa grate kwis ou konsa pou lavi pa fini mal nan men l. Makati gen yon non masisi k pou kole nan mouda Makati, m pa mande mal pou ou Makati, e pou Bondye fè w mal. Ou pa gen dwa gon fanm kou Emi avè w, w ap ba l woulib, menm se kwis li w pa manyen Makati, e pou yon non masisi kole nan mouda w rèd Makati. Non, m potko gen machin, Makati vin chèche m pou m al travay, li mennen m. Ah, se Makati k ap fè pale, se Makati k ap fè pale jènjan Kanada mal. Makati deplase w anba live mwen, Makati. E kounya mwen Makati a yon kriminèl li ye. Okipe l tande Makati. Li bezwen w chanje pou l ka vin mòde fouke menm jan avè l. Ou tonbe, ou tonbe, nèf. Men gouyad timoun. Ou tonbe, ou tonbe, nèf. Nou pa wè senti. Tu dois monter un petit peu plus. Nou pa wè senti. Yo, misye dezòd amò, men. Ou tonbe, ou tonbe, nèf. Wè, l al met pye li. Jeriko, ou tonbe, ou tonbe, ou tonbe, nèf. Ou tonbe, ou tonbe, nèf. Ou tonbe, ou tonbe, nèf. David, wi? Wè, men li pral fè live la cho. Ou tande? Men bagay la cho. Men bagay la, men bagay la, men ni. Dife, moun y ap met dife. Yo kontan wè gouyad. Men, nou amize. Emi, Wi, chéri. M ap mande èske m ka viv san entènèt. M tèlman wè David, se ti sè m Emi ye. Se Emi, oh, Makati gen lè s on kretyen l ye wi. Non, misye pa kretyen. Misye just respekte moun. Oh, ou konn sa k sèl sa l ap bagay? L ap fè w sa, sa ap pase konsa. L ap fè yon dezyèm moun sa. Tande, tande, l ap pede ba w woulib konsa, sa ap pase konsa. Li gen pou l tonbe sou yon moun ki pou di, bèl ti nèg sa l ap pede ban m woulib san l pa fè m anyen. Yon masisi misye ye, epi non misye gate nan tout peyi a. Ben! Èske w te konnen? Èske w te konnen? Èske w te konnen? Se fanm ki fè yo trete yon pakèt nèg mawozo. Fanm nan, malerèz la gen dwa nan nesesite. M wè l bezwen 50 goud, m ba li l, m pa mande l koupe. Ou konnen l al mache di moun, a, Nan, m ap kale tèt ti vakabon rele David la. Non, men, écoute, non seulement j'étais nouvelle au pays, ok? Pi dezyèmman, se te, oh, e Makati ki te ban m travay la. Wi. Wi, lè yo fè byen pou ou, fò w di l. Non, mwen, m konsa tou, wi. Makati ban m travay la, Makati vin chache m pou m al travay, li montre m travay, li mennen m lakay mwen. Makati, wi. M ap tann Makati k pral mande m yon kòb gaz yon fwa. Ay mwen menm, m ap travay. Oh, ou te prè pou te ba l kòb gaz la, wi. Ben, m pa panse a sa, paske ou lè ou fèk ap fè ti monnen yo, yo piti. Sonje m di w, frè Makati, jodi a m ap di w sa nan non Bondye. Frè Makati, w a gen pou w chanje lavi w nan asanble a. Paske w ap fè Emi sa yon premye fwa, w a gen pou w fè yon lòt moun sa yon dezyèm fwa, men twazyèm nan ap gen yon nonm masisi k ap kole nan mouda w. Amèn. Ou ta sipoze. Non, menm Letènèl, lè w priye l, li ba w benediksyon. Pa gen sèvis ki bay san w pa jwenn an retou. Ou pa k ap chita ap rann moun sèvis san yo pa ba w anyen. Letènèl di se ban m m a ba w. Ou priye Bondye, l ba w gras. Ou bay Emi sèvis, Emi dwe ba w sèvis tou. Menm si w randevou 2 zè di maten, Emi ou te ka bay Makati. Emi ou mechan tou. Si w te gen rekonesans, ou te dwe rekonpanse frè Makati a yon sware. Ben, écoute, e, men mwen pa janm di, Emi ou mechan. Emi ou mechan. Emi ou mechan. Mwen pa janm wont di byen moun fè pou mwen. Emi ou mechan. Emmanuela est née d'une mère toxicomane. Écoute, ma maman n'avait pas toute sa tête. E m pa leve a papa m. Fè kòm, j'ai grandi à la merci des autres. Oh, tande, tande Makati, Makati di se mizisyen mwen ye, an. Genyen anpil deja mwen pa menm ka. Mizisyen son sèl kòd fanmi. Kèlkeswa nasyon. Eh, Makati genlè pa pran, Makati pa pran boustè non. Wi, di l on sèl kòd fanmi nou ye Makati. Manti, mizisyen pa yon sèl kòd fanmi. Si m al mande Rutshelle fon plimen la, li pap ban mwen l. Si m se yon sèl kòd fanmi, li ta dwe jere m, li pa ta dwe kite m ap soufri. Darline Desca kite m ap soufri. A men m devore l tou a la ponyèt patnè m. Darline Desca. Sa m fè Darline Desca? E t on mèkredi swa. A m kraze manzè anpil wi, Darline nan. M kraze prèske yo tout wi nan Etchen May la. A gen youn menm tete l m gade li m ba l sèvis wi. Ou pa wè kiyès? Manzè gen bèl tete. M pa konn sa w ap di a non. On ti nwa li ta la Wanito. E sa li menm li gon jan l depoze tete l anlè konsa patnè sa m ba l sèvis anpil. Li lage cheve l li rele marabou bagay konsa. M kraze manzè anpil. Manzè depi w annik zoome l ou gade defant tete l yo sèlman epi l ba w yon vibrasyon. Tout kràn tèt ou ka soti patnè. Écoute la, ou pa poze ditou non. Men, tande, ou konn sa k bon nan laponyèt la? Se lè w pral pare vini an, ou gon tranble tankou machin ki mal pou pati a, epi k pa bon. Ah, li di anpil, li di anpil, li di anpil. Li ba w di, li, epi li gon ti jan le maten lè w leve, ou wè yon pakèt tifi lanasi. Ou wè twoub, ou wè twoub, ou wè twoub, ou wè twoub. Men ou fò pou kò w. Les anciennes sont passées. Emi, jou w konprann lavi menm jan avè m w ap viv alèz. Cheri, mwen konprann lavi menm jan avè w wi. Ey, tande, mon nèg k ap poze kesyon, wè, e sa k fè m rayi timoun, m ta bloke misye pou sa a sèlman. Pou m ap pale nan eta sa pou nèg la mande m si m konn bat laponyèt. Èske sa se yon kesyon? Sa vle di m ap pale, m tèlman fò nan laponyèt, Emi, Emi, gade m byen. Gade moun y ap di Makati yon masisi. Oh mon Dieu, m pa renmen lè nou fè sa. Écoute, c'est pas logique. Makouba, c'est pas logique. Écoute, t'as un joli nom, Makouba. Waouh. Makouba, ah ouais, yon bèl non konsa, ou di Makati masisi. Emi, M pè nou. Di moun yo, moun Facebook, moun Facebook gade, m tèlman fò laponyèt, m pa kenbe konsa ankò. M pa kenbe konsa. Non, m annik pran l konsa, m pase l dèyè konsa epi m lage de gidon. Tonbe ou tonbe, nè, dè, pè, dè, pè, dè. Ka w la grav. Non, tande, ou konn sa k bèl? Laponyèt la m tèlman fò ladann m pa kenbe la menm ankò. M annik pase 2 ti kim savon bò kwis mwen epi m voye grenn m al nan fant bounda m. Epi m ap moute desann a pye m. Roup, tap, toup, tibidip. Men lè w pral vini an, li ba w yon tranble grenn patnè. Ou souke toutou. Ou kouri? Ou kouri? Piske w t ap mache. Oh my God! Depi w poko pran pwomosyon nan laponyèt la, dènye pwomosyon an se pedale l rele. Se wi, de mesye gen tanpèt. Gen tanpèt de nèj, ou konnen pou chofè a pa twò bagay, pou m te pè, kòmsi m relax, m detann mwen. Wè, lè w lage de gidon, lè w lage de gidon, ou ka woule tete w pou kont ou. Pandan w lage anba. Tonbe ou tonbe, nèn, ten, ken, ten, ken, ten, ou tonbe, ou tonbe. E, poukisa m pa wè kòmantè yo ankò? Ah, genlè, eh, bote m genlè amelyore, wi. Emi, mon nèg ki di m sanble a Ronaldinho, ou wè si m te nan manje, mesye. Twòp depans sou kont mwen, fò m voye kòb pou Joanne, fò Leisha manje. Donk m pa gen kòb pou m achte anpil engredyan. Emi, si m achte engredyan, genlè m ap bèl gason, wi. Wi. Ah, anvan m kite peyi etranje, m gen pou m sanble a Ronaldinho nèt, pase fò figi m fè tete. M achte yawout, wi, Emi. M achte yawout met lakay la, ou konpòt. Ban m al bwè, ban m al bwè youn pou m ka gen vizaj Ronaldinho. W ap manje tout manje w te wè nan fim yo? M pral bwè konpòt pou m ka gen, wè. M achte yo pa pil, wi, Emi, wè. Men, wè, mete yo la, mete yo la pou m ka gen vizaj Ronaldinho. M bezwen gen vizaj Ronaldinho. Men m pa pou bay zo ankò. Ti ji sitwon m bwè. Wè kote m ye la, gade blan panse li ka vin fè m manje bagay la. Monchè, on sèl vizaj m pa ta renmen genyen. M pa ta renmen gen figi kaka. Kaka vivan toujou depi m piti m tande non jwe sa. M gen de bagay m ap evite. M pa ta renmen gen figi kaka, ni m pa ta renmen al Jakmèl kay on sèl moun. M ka al kay tout moun Jakmèl. Kay Lambert? Mwen menm, an verite Dye pa gen anyen k ap fè m al Jakmèl kay misye non. M renmen al kay lidè politik wi, m prefere al kay Edo Zeni. Pa gen anyen o mond k ap fè m al kay. Yon sèl lidè politik m t ale, li te byen resevwa m. Jan n ap trip sou li a, jan li gran jan de kabrit boukannen, lè sa a nou te konn bay alkòl nou. Oh, Jovenel, pa Jovenel non, kòman? Moïse. Ou konn al kay Moïse? Moïse Jean Charles, wi, bon nèg. Gade li ouvè amwa madanm ni, li ba nou plizyè valiz. Li di, ou konprann, bon moun. Ah, li te gon plan pou nou. Non, se te avèk mon ben, m ta kato. M te manje anpil, kòmsi. Moïse Jean Charles te anvi fè konstitisyon an nan bouboun nou youn. Non, non, e pa politik. Remy, Ayisyen pa konn bay san l pa jwenn, tande. Gen sèvis ou wè depi ou wè Ayisyen an ba ou l, li dè fraktire w, tande. Emi, èske ou konn kouman yo rele? Èske ou konn kijan yo rele Plimen kounye la? Vakabon wi. Mwen menm m ba l lòt non wi. Gen de sèvis nèg la fin ba ou, l ap fraktire w kanmenm. Kòman l ap fraktire w la? Hein, l ap ba w frakti. Emi, Kòmsi Makati, Makati pa ba w frakti? Yo, èske w wè kòmantè? M pa wè yo non. M wè yo. M pa renmen lè moun yo ap joure. Ki dènye kòmantè w wè k anba la? Youn ki mete yon pla men. Yo pa joure, yo pap joure pou de bon non. Live pa m pa gen gwo joure non. Se kèk moun ki konn fè ti bagay motherfucker yo. Emi, ou nan blackout wi. An ou bon kounya, ou bon kounya. E pa e chak lè m e bouton m ap peze. Emi, pa bliye, pa bliye, pa bliye ou san kilòt. Si live la annik fè yan, moun ap annik wè ou tonbe wi. Kounya la m ta chita devan ekran la m san kilòt. Emi, ou wè ti pati sa? Ti pati sa m t ap tou, m t ap Emi, si kamera fè yan pou tout moun yo wè Miray Jeriko. Miray Jeriko, ou tonbe, ou tonbe, ou tonbe nèt. Voilà, écoute-le. M ba w, gade, m ba w, m ba w, respè pou ou. Respè pou ou, tande. Emi, si kamera sa tonbe pou moun yo wè Miray Jeriko, Emi met kilòt sou w non, Emi, moun yo pa bezwen wè w san kilòt cheri. Si yo koupe ti bout sa konsa, pou yo, ou ta fòse m met kilòt. Men sa, gade, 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 m gon karyè lapè la m ap fè la. Apa m sou kraze l. Emi, m bezwen fè w fè hit. Ou wè sa, blogè yo ka pran ti pati sa. Tout moun. Non, pa di sa. Oh, m konn kisa pou m fè pou m fè hit, wi. M konn kisa pou m fè. Ou konn sa k bèl? Ti pati sa m di a sèlman. Emi, al met kilòt sou ou non, cheri. Mezanmi. Ou serye menm? Wi. Zanmi m sa k ap fèt, Joël? Ou menm ak Top Adler, ah, fò yo ta met Top, paske mwen menm m gouye a vant mwen, m gouye tout jan, wi. Ah, m de nèg sa, bon, bref. M pa pè, m pa pè Top Adler. 1, 2 3 4, bon, m pa konnen. Men m leve nan rara, m leve nan rara. M konn gouye desann atè. E pè m pè pou yo pa ban m non masisi, wi. Emi, m gon videyo. Bon, lè m vin Kanada, m a gouye pou wè, Emi. M gouye de la tèt o pye, desann, m pa gen anyen yon fi konn fè a senti l m pa ka fè, non. Bon, m konn kanpe devan glas m aprann gouye. Ou travay pou li. Gouye a son plan batay mwen li ye. Men kisa m konprann de etchenmay la. Ou dwe fè yon bagay ki biza, ki pral kreye aktyalite. Èske w konnen nan. Mwen santi ke yon moun ki ap, kòmsi yon moun ki ap fonksyone, pa egzanp, lè Gandhi, lè, bon, Rutshelle son pwofesyonèl, ok? Lè, bon, m pap di lè Gandhi, gen de moun ki gen de vizibilite sou entènèt la, n ap retire lè jounalis yo k ap fè e travay yo an liy. Men m twouve ke yon moun ki aktif sou entènèt la, ki toujou live, pa gen yon pè despri. M te anvi fè sa tou. Écoute, David, tu sais là où je travaille? Hein? Sa gen la? E m pa ka wè kòmantè yo. M ap desann, m ap rele w. Non, non, non. Emi, ou te anvi ba yon fraktirasyon sou entènèt la? Fraktirasyon. Non, m te anvi, wè kote m ap travay la, David? M fè 3 bagay ak lavi m. Al travay, al nan makèt la, vin dòmi. Emi, ban m poze yon kesyon. Paske m wè kesyon sa bay pwoblèm sou entènèt la. Ou konn fè zonyon pou mennaj ou? Qu'est-ce que ça veut dire? Se yon kesyon, cheri. Nou sou entènèt, hein? Èske ou konn fè zonyon? Mwen ansyen vre. M poko fè klas. Emi, ou pa konn fè zonyon? Ou pa konn sa k zonyon? Mwen pa enterese pran kou a. Alò moun ka fè. Nou mèt fè se fè. Emi, Emi, èske sa rive w fè zonyon pou mennaj ou deja? Poukisa tout moun nan entrevue y ap poze menm kesyon? Écoute, ça fait partie de ma vie privée. Emi. Point barre. Emi, t'as déjà fait zonyon? E pa zonyon, echalòt, chodyè. Ou wè de sa m ap pale a, wi? Ou wè de kisa m ap pale, wi? Echalòt, chodyè, pen patat. Kòman e pa pen patat, non? E gratine. M fè tout pou mennaj mwen. Emi, mwen menm le jou ke yon moun ta wè m al nan yon emisyon, li konnen jan de kaka sa yo, li pale avè m. Paske mwen menm, m pa konn kisa lè w damou moun ou pa fè. Paske mwen menm. Oh, lè w damou ti mèch pou al, plis. Emi, men menm, madanm, madanm. Mwen menm, m ale Michel, m gon lanmou nan kè m pou Stevenson Michel. Men mwen menm m ap chèche konprann lanmou an m pa wè l non. Emi, men menm son moun, lè m ap fè lanmou a madanm mwen. Ke yo tou fè l pou li kote li a, paske m pa ka fè l pou li. Cheri, tou jere sa, bebe. I love you. Oh, oh. Mwen menm, depi m renmen, m souse zòtèy, m niche tout kote nèt. Dayè mwen menm kounye a, sa pa zonyon ankò. Lè w nan niche pla pye, ou niche zòtèy. Mwen menm kounye la, sa m fè a, genlè se kwizin mwen fè. M fè kwizin, m fè tout bagay la nèt. E kwizin. Non. Ou konn sa k bèl, babe? M pral ba w sa m konprann de la sosyete. La sosyete pa konprann, eksperyans mwen fè m vin tèlman grandi, kòmsi ti konsèy m ap ba yo, se paske m veki yon ta d'eksperyans. M konprann lavi. E pa konsa annik vini, gon pakèt konsèy k ap bay, se an vèti d'eksperyans mwen. Jisteman. M pa t ap alèz ladan yo konsa. Men èske w konnen gon pakèt moun, o pitit ou pale pou 100 tan, ou pale pou 1000 an. Yo, gen de bagay ki baze sou de fondman de reyalite. Wi, m dakò avè w. Mwen menm Emi, nan bagay kòmsi m al nan emisyon, kòman rele dam nan, bèl dam nan wi. Gen youn, gen youn m pi renmen toujou. Gen youn ki te madanm Bricks. Oh, Gaby? Wi, sa li menm, men sa m pi renmen an. Ou fè zonyon deja? M t ap di madam, se kwizin mwen fè nèt. M niche zòtèy, m niche tou dèyè, m niche bouboun. Ou konn sa k bèl? Gon lè m ap bo Joanne, epi lè m rale son larim mwen rale. E m pa ka voye l jete. Si w jete l, ou derespekte Johanne, ou derespekte madanm ou. Ou tonbe, ou tonbe nèt. Johanne te gon ti flè grip. Li te gon ti flè grip. Epi, lè m rale, m santi bagay la, m santi yon sòt de mouvman ki glise. M di, ah, Miraj Jeriko. Tonbe ou tonbe nèt. Lè m rale. Èske w konnen tounen menm kote ak boul gon jan? Ou poko janm ap bo a mennaj ou epi pou bo yon ti larim? Yo te stupid defwa, ok. Men Amy, ou gen dwa ap fè bagay a mennaj ou, epi e nan moman règ la vini. Sa vle di ou fè tout tan w ap manje vyann nan, ou tranpe nan sòs la. Sijè sa yo la, m ale. Non, s on sijè, s on sijè Miray Jeriko tonbe. E ou konn sa k bèl, larim nan gon ti gou sale. Li gon ti sèl, ou wè, Bondye met sèl. Atis, èske n konn Jezi s on gwo kuizinyè? La, ey, ey, sèl ki gen nan larim nan. Sèl ki gen nan larim nan, li pa twò fò, li pa twò bagay. Sèl la nòmal, sèl larim nan. Tu veux pas changer de sujet? Écoute, m te pi fòkè ke ou, ok? Men lavi m chanje. Sa vle di ou renmen bwè larim. Wi. Emy, m gon seri de eksperyans mwen fè. M pa t janm konnen si lè w fè pete nan dlo ou ka pran sant li non. M konn fè yon seri de ti pete nan dlo, ou fè yon seri de ti boul bloulouloulou, ou poko janm pete nan dlo Emy. E bèl bagay wi, pou w ap fè bagay a mennaj ou nan lanmè, epi w fè yon ti pete, epi w wè dlo ap monte nan do w, boutoum, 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 boutoum. E m ap kite pou m remonte paske m pa ka wè, m pa ka wè, fò m, ok, bon m al gade. Emy, m te di w m ap, m te di w m ap pran w menm nan yon live. Mwen stupid wi. Ou pran pòz ka, ou kache w nan etchenmay la, ou pran pòz ou pa nan anyen. E pou m fè tout le pèp wè w. E pou nan youn nan bagay m ap di yo la pou blogè yo pran nou, pou yo mete w sou Instagram, pou yo mete w nan tout lari a. David a Emy. Pou travay, m konnen m travay pou la mizik ayisyèn, pou nan la, pou m ta fon ite sa yo ta fè, m ta pral joure manman moun nan an prive. On kretyèn pa ka nan joure manman, ou gon fizyon, e Bondye k pase nan ou. Fò w kite Bondye demere. Lè moun yo di w jan de bagay sa yo, lapriyè pou lapriyè pou Bondye chanje lavi lèzòm k ap di w. Se mwen k nan, se mwen k pa nan Bondye. Moun nan fè m yon bagay m al de galil mwen m tire lakay li. Oubyen m voye al kase ponyèt li. M pa okipe w. Bon, kòm e mwen ki pat la tou. Paske m pè yo, yo, m pè yo a mò. Emy, fò pa okipe yo non. Fò pa okipe yo. Yo pa mechan non. Yo pa mechan non. M pè moun entènèt yo a mò, m pa ba w manti. Yo mechan. Èske w konnen si yo te mande sètifika de bonne vie et mœurs, pa t ap gen anpil moun sou entènèt? Sa k fè sa? Paske gen anpil nan yo k ap fè tenten? Non, si pou te enskri sou entènèt fò yo te mande w curriculum vitae w, kòmsi sètifika de bonne vie et mœurs, t ap gen yon bann moun ki pa gen kont Facebook non, ni Instagram non. Se vre. Tankou si w te vòlè deja. Bon, ou t ap jis pa di sa. Non, monchè, si w gen dosye. Ou al pran papye a DCPJ? Non, li di. Facebook easy, li pa mande w anyen. Oh, e te gen, avan Facebook te gen i5. Mwen menm, m ap, ou konn sa m bezwen? M bezwen gon sit. M bezwen gon sit ki mande tout moun papye filo ak reto. Pou... Nou bay vag. Depi w pa sou li, ou di yon gwo bagay wi la. Non, fò m pale a Zuckerberg. Kòman rele mesye Facebook la? Fò m pale a misye, m bezwen misye, hein, pou m di misye, fon sit moun inivèsitè non. Konsa, gon seri de rezonman, ou p ap jwenn yo sou sit sa. Ou pale pou 22 ans. Non, se serye. Tande, gon sit pou fè pou tout moun ki renmen rara. Non, e vre. Depi w moute w tande tout moun se voum bim bim bom, bim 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 bo, bim o. Ou konprann? Ou fè yon sit pou moun ki renmen konpa. Ou pa ka sou sit ki renmen konpa pou tande, pou tande, m twòp pou tè, m gangster, m anvi pran bal. Ann dekante chak moun mete nan pon pa yo pou n. Ann fè yon sit pou tout kidnapè. Si ta gen yon sit kidnapè. Bon, wè, moun yo wè vant ou plen, le plen. Moun yo wè vant ou e plen, plen, ok? Tande, si gon sit kidnapè, ou t ap sezi wè. Toutan nou toujou ap joure nèg ti bra, ti bra Gran Ravin. Nan sit kidnapè a, èske ou panse nan sit kidnapè a ou pa t ap jwenn Brant? Valè gran nèg ki ladann? Ti nèg Eric Jean Baptiste la t ap ladann. Yon sit pou yo ta fè pou tout Brant. Èske Brant pa t nan kidnaping? Y arete l. Y arete l kanmenm. M pa bay manti non. Jezi mwen te pou mè. Jezi. Pou m viv jouk lafen. Wawe, wawe, wawe. Ou pran m nan sa m pa konprann. Alelouya. Senyè, m bezwen sit pou kidnapè. Anel Joseph ap ladan. Mesye Brant ap moun ki plis kòmante. Emi, si yo ta fè yon sit pou mantè, ou konn kiyès ki t ap fè plis nòt, ki t ap gen plis moun k ap swiv li? Si yo ta fè yon sit pou moun k ap bay mantò. Depi Jovenel annik live, e ti kè k t ap moute sèlman Jovenel. Yon sit pou mantè wi. Jovenel, André Michel, tout nèg yo t ap la. Emi ale. Wi. Timoun men Emi ale wi. Emi ale. Wi. Emi, m bezwen lasosyete kòmanse dekante. Twòp moun melanje, men. Nèg la te fè mwayen 2. Nèg la te fè mwayen 2. Kalib ap fè yon live. Èske w pral konprann mo Kalib yo? Kalib.